M ap pran yon ti videyo pou nou fanatik yo, kòman nou ye? Sa se nan yon konstriksyon ke m ye o Meksik. Se premye fwa m wè sistèm sa, epi tou m chwazi pran ti videyo sa pou nou. E nan videyo sa m ap salye 2 gran bòs. M ap salye 4. M ap salye bòs Wilner Joseph. M ap salye bòs pa m Aboudou. Se 2 gran fòmann m ap salye la. M ap salye Ti Bòs. Ti Bòs, m pa konn vrè non w non, m pa konn vrè non w. Se Ti Bòs. Ti Bòs, misye se, misye rete anba bò fèm nan. Bò fèm nan sou zòn katye 3 sou Sen Lwi di Sid. Konprann? Epi tou, m ap salye dènye grenn nèg la ki se gran fòmann ki ka ban m sa sou de chèz, ki se fòmann Pedro Dazme. Egal, se nèg la k ap ban m sa sou de chèz. Enben gason m gade kòman. Gade kisa yo fè. Gade pou wè. Gade pou wè. Yon konstriksyon. Wè. Wè. Wè tout bagay blan sa yo wè la. Yo mete yo se jis, ou ka konnen se blòk e pa blòk li ye. Se kòm yon eponj sa ye. Lè w ap koule dal la kounya la, li diminye epesè dal la. La a gon pwofondè, li diminye epesè a, konprann? Egal la kantite beton pou l ta pran, li p ap pran l. Men lè yo fin koule dal la, ou pran tout sa ale plan, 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 nèt, nèt, dwat, kòrèkteman. Se bèl bagay. Konprann? Ou wè konstriksyon an soti nan dènye poto ou wè laba. De dènye poto ou wè laba. Konprann? Se bèl bagay. M poko janm wè yon konstriksyon konsa. Se premye fwa m travay nan konstriksyon konsa. Konstriksyon sa se pou Kowona. Kowona, se Kowona, se konpayi byè ou wè k rele Kowona. M panse nan tout kat kwen mond lan gen konpayi sa. Egal la se li. Gade yon, gade, gade, gade yon pout. Pout sa gen 6 fè 2 pous. 3 anlè, 3 anba. Epi tou nan mitan an aks, yo pase fè demi. Epi tou etriye yo fèt ak etriye fè demi. Sa ou wè ti poto sa k devan w lan la, li fèt ak 4 fè demi. Sa yo konnen pa e anlè l ye, yo pa ka mete gwo pwa anlè a, yo fè l avèk 4 fè demi. Men etriye yo fèt avèk fè 3 ityèm. Epi tou jan yo mare fè a se lòt bagay. Gade yon poto pou wè. Ou wè poto sa, li gen 21 fè, fè, 21 fè pous ladan. 21 fè pous ladan. E sa m ap di nou an la, se pa fè demi non m t ap di nou, se fè 2 pous ki fè l nèt nèt nèt. Tout longè sa, se fè 2 pous. Fè 2 pous ki fè tout longè sa. Ou konprann, fè 2 pous la, yo mete 6 fè 2 pous. 3 anlè, 3 anba, epi tou yo pase fè demi an aks. Epi tou etriye yo fèt ak fè demi. Pou nèg ki konn travay nan konstriksyon ka konprann. Sa gen 21 fè pous ladan, yon poto. Baz kay sa, si w wè l, ou ka sezi. Egal ou wè sa lajan ka fè? Gade sa lajan ka fè. Lajan pa sèl krèy li ka fè senpleman. Lajan gen anpil bèl bagay li ka fè. Konprann? Se te Ben zanmi nou ki te prezante bèl, bèl konstriksyon sa pou nou depi Meksik. Bon bagay.